An 2004, 2004, 2005, nou pral konnen menm fenomèn sa a pou René Garcia Préval te ka twouve l sou repran pouvwa. Apre operasyon Bagdad, ke tout moun ap kouri pasi pala, ebyen, lè yo wè operasyon Bagdad pa pote rezilta, pou te kapote Gérard Latortue, ebyen yo te itilize kidnaping. E se nan kidnaping sa ki pral mennen la sosyete sivil an son antye òganize gwo manifestasyon, si laprès al nan achiv yo, y ap wè kote manifestasyon tou de blan pou n soti de plas Kanapevè tou de blan pou y ap rele pou kontrenn gouvènman alepòk, Gérard Latortue, Boniface Alexandre, vini adopte yon lwa spesyal ki pral retire kesyon kidnaping nan fè òdinè pou yo kriminalize l. M pa konn si nou raple nou dat sa. E se apati de la, yo pral kidnape Jacques Roche. Jacques Roche pral mouri, yo pral jwenn Jacques Roche Dèlma 2. Gen yon gwoup ke mwen te denonse tou dènyèman, 11 septanm ki te nan palman ayisyen. Mwen di nan alepòk, gen de moun mwen wè ki desann machin de senatè de la repiblik. Moun sa yo mwen te di, an 2004, yo pran lari depi 2004. Pandan tout peryòd Preval, Martelly, yo resi soti sou Jovenel Moïse. E yo pa t desann lòt machin, nèg sa yo te desann. E m gen videyo, m di yo sa, m gen videyo. M gen kazye kote moun sa yo te nan prizon, kote yo kase prizon, yo te evade, gen tan Repiblik Dominikèn. Dat yo te arete yo, dat yo te arete yo, dat yo evade kite prizon. E se moun sa yo m te wè k t ap desann de machin dè zonorab, dè senatè de la Repiblik. Dabò, eleman ou wè k al goumen avèk senatè Ralph Féquière ki pral fè Féquière tire jounalis la pral.